dife! Dife, dife! Mesye, pa kou antre vin la. Il y a le feu qui est en train de brûler. Et, attention. Kòmandan genlè boule. Li boule? Li kole konsa, pap, epi misye fè pa, epi misye soti, mwen machin nan ap boule. Ah, misye di konsa. Bon, machin ki boule, ok, djòb pa yo, men se sa nèg yo ap fè a, se yon bagay y ap revandike, revandike, men ki vye vyolans w ap fè? Pa lojik. Misye annik moute machin nan pou misye pran. Se pa avè m. M pa konnen poukisa Jean Mona fè l jan l fè l la, donk se li k konnen poukisa se konsa l fè l. Paske mwen nan yon emisyon de deba, m ap eksplike sa k gen nan lari a. Premyèman, mwen di ke m te wè pèp la an foul nan lari a yè. Sa vle di ke mwen pa fistije moun ki te nan lari a. Sepandan, mwen di gen 4 kategori moun nan lari a e sa mwen mentni l. Mwen di gen pèp la ki nan lari a k ap mande manje, k ap mande lekòl, k ap mande travay, k ap revandike dwa l ki lejitim. E mwen di egalman genyen boujwa yo ki nan lari a ki toujou gen monopòl yo, ki toujou gen BMPAD, ki toujou gen tout kalite ladwann nan men yo. E mwen di genyen, e si w vle, politisyen tradisyonèl yo tou ki nan lari a ki bezwen pouvwa pou yo fè tranzisyon, pou yo fè ti pas kout, pou yo òganize yo. E mwen di genyen dilè dwòg tou k ap mache boule komisarya paske yo bezwen afebli Leta, afebli lapolis pou ke yo menm yo kapab kontinye òganize yo jan yo te toujou konn fè l la. E m etone wè ke Jean Monard mal entèprete sa m te di a. E Kisa l te di, Jean Monard? Jean Monard di ke men nan atravè lè rezo sosyo, moun yo ap di ke mwen atake yo, e pa sa ditou, ok. E pa la swit, se li menm ankò ki vin aprann gen moun ki mase devan radyo ki vini bay. Donk, ki releye pa Assad Volcy e konsò. Donk, mwen menm, mwen m soti nan pèp la, men e fò pèp la toujou trè pridan, paske gen de moun k ap eksplwate l, lè y ap regle zafè yo, y ap fè pil lajan yo, y ap pran BMPAD, y ap separe kòb yo, y ap bay ti boubout yo machin, se pa pèp la. Pèp la, se yon myezèt li bezwen, men malerezman depi 33 zan l nan lari a, li poko janm ka jwenn myezèt sa a. Se menm moun yo ki toujou fè ti pas kout ki òganize tèt yo. Nan kalite moun ki nan lari a, gen tout revandikasyon sa yo, gen tout moun k ap chèche zafè pa yo ki pa zafè pèp la. Se sa m te di. E nou te wè sou prezidans Privè la, nou te wè sa k te pase. Nou te wè an 2004 sa k te pase. Tout moun yo ki avèk pèp la ki te nan lari a, nèg yo pran 15 an franchiz yo, pèp la pa t jwenn anyen. E mwen se sa m te di. Donk si yo fè pèp la konprann ke kòmsi m te di se dilè dwòg, moun ki te nan lari yo rekonèt e yo dwe rekonèt gen tout kalite moun k ap regle tout kalite bagay nan lari a e se pa menm bagay avèk pèp la y ap regle. Donk ou pa enkyete pou sòti w la kounye a? M se yon militan politik. Sa vle di si jodi a m mouri paske m te patisipe nan yon emisyon de radyo, enben pa gen pwoblèm. Donk menm jan yo te lapide Etyèn ki se te yon kretyen, menm jan yo te touye Desalin, enben Jude Charles Faustin li pa imòtèl. Nou tout nou konsyan e Prezidan Jovenel Moïse konsyan de verite reyalite k ap devlope jounen jodi a nan peyi a. Pèp ayisyen an, dans son ensemble, nan antyète l, nan globalite li, atravè 10 depatman jewografik peyi a, sòti manifeste pou kab revandike dwa yo. Revandikasyon pou lavi yo chanje, revandikasyon pou yo sot nan grangou, pou yo sot nan mizè, pou yo ka voye pitit yo lekòl, se de revandikasyon jis. Men n ap rekonèt tout osi byen nan kontestasyon politik, nan revandikasyon politik, gen tout moun k ap pwofite regle zafè pa yo, se sa konseye Jude Faustin t ap eseye eksplike. Lit pèp la, nou pa ta kapab bay lit pèp ayisyen an yon etikèt de dilè dwòg. Dayè, si yo te dilè dwòg, nan kondisyon y ap viv nan geto a, e pa konsa ke yo t ap viv. Nou tout moun konnen moun ki nan dwòg se moun ki gen lajan. Men li pale de yon kategori ki vin nan lari a tou, ki vin nan mouvman an tou, vin regle pwòp zafè pa yo, k ap pwofite afebli enstitisyon piblik nou yo, afebli lapolis, afebli Leta. Sa vle di se de moun k ap vin ap pran woulib sou do moun nan mas geto yo, nan katye popilè yo, k ap revandike dwa yo e ak rezon pou yo revandike dwa yo, piske moun yo, yo nan grangou, yo nan chomaj, yo nan ensekirite, yo nan mizè, yo pa ka voye pitit yo lekòl. Donk fòk kondisyon lavi yo chanje. E se sa menm prezidan Jovenel Moïse vle travay pou kondisyon lavi moun sa yo chanje. E se pou rezon sa a li di pou n chanje kondisyon lavi moun yo, nou pa ka fè sa nan enstabilite politik, nou pa ka fè sa nan divizyon, nan chirepit. Fò nou tout nou mete n dakò ansanm kòm lidè peyi a, kòm elit peyi a, elit politik, elit relijye, elit ekonomik, tout gwoup òganize nan peyi a, pou nou chita, pou n dyaloge, pou n dyaloge, pou n kapab debouche sou yon akò politik, yon akò politik k ap mennen nou yon gouvènman d'inyon nasyonal, kote ke opozisyon radikal la ap patisipe, opozisyon modere a ap patisipe, sosyete sivil la ap patisipe, nou pral pataje responsablite jesyon peyi a pou n kapab bay pèp la yon meyè kondisyon de lavi. Donk nou wè kontestasyon popilè la ap gaye teren, l ap miltipliye atravè plizyè vil nan peyi a. Donk èske egzekitif la pa preokipe pa rapò avèk demand ki ap reyitere pou ke prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a? Gen yon fragman nan moun k ap revandike yo ki di fòk prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a. Men anpil ladan yo fè pati de elit politik la, sa vle di n ap pale de lopozisyon an. E ke anpil moun ki nan lopozisyon sa a, nou te wè yo ayè yo te sou pouvwa, yo pa t bay rezilta. Se reziltan de movèz jesyon, de movèz gouvènans yo ki fè Ayiti nan sa ke l ye la jounen jodi a. D'où nou rive nan yon kote nou pa kapab ap sèvi ak pèp ayisyen an kòm tranplen pou n regle zafè pa nou, pou n al ri sou do lepèp, pou n al monte chodyè sou do lepèp pou pèp pa jwenn anyen. Donk, pèp la fòk kondisyon lavi sosyal li, ekonomik li, kiltirèl li chanje an pwofondè. Pou l chanje, fò n koupe kou ak ansyen sistèm nan, ak ansyen statu quo a, pou n fè yon veritab transfòmasyon nan sosyete a. E nou te wè ke atravè ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, ki t ap fè efò pou te chanje, transfòme sosyete sa a, ebyen, boujwazi, mafya, mafya ki pa vle chanjman nan peyi a, te ba l koudeta. Li pran 2 manda, li pa fini youn nan 2 manda yo. Prezidan Jovenel Moïse vini avèk diskou mas la, diskou pèp la, e ke l vle fè yon chanjman fondamantal anndan peyi a. Ankò la, moun ki kenbe monopòl peyi a nan men yo, ki nan kontrebann, ki nan fwod fiskal, ki nan politik enèjetik, ebyen, yo met lajan yo deyò pou kapab destabilize pouvwa prezidan Jovenel Moïse la, pouvwa pèp ayisyen an. Prezidan Jovenel Moïse soude e atache ak pèp ayisyen an, li vle travay pou pèp ayisyen an. Donk, elit politik la, opozisyon an, dwe chita pale ak prezidan Jovenel Moïse pou ke nou kapab jwenn repons ak bon jan repons pou nou sòti pèp la nan sa ke li a. Donk, solisyon an jounen jodi a, se yon akò politik pou yon gouvènman d'inyon nasyonal e l pase pa le dyalòg. Yo! Net. Men entèvyou a. Men entèvyou a. Misye pa la anndan? Eh, li pa la anndan. Ok. Yo konsa. Pa pran vòlè sa yo nan radyo ankò. Paske lè yo pale nan radyo, pèp la abitye yo, pèp la abitye yo. Kay nan peze a chè. Radyo sa, radyo sa, radyo sa, radyo sa, peze a chè, radyo sa. Sa peze a chè. Vòlè sekirite! Se te bèl vòlè sekirite! E pa lè yo vin pran yo. Jodi a la popilasyon detèmine. Tout kote nèg phtk yo pase, pèp la pral pran yo. E n ap mande tout radyo, tout radyo ki bò pèp la, pa pran tip de moun sa yo vin pale nan emisyon yo. Paske chak nèg sa yo pale nan emisyon yo, pèp la ap rive pral pran yo. Nou mande Patrick Moussignac, Jean Monap spesyalman, piga l envite nèg sa yo vin nan ranmase ankò. Paske depi nèg sa yo vin nan ranmase, pèp la ap debake pou l vin retire nèg sa yo nan ranmase. Paske kòman w fè konprann yon popilasyon grangou pou nèg la vin la pou l ap di w Jovenel Moïse 5 an. 5 an nan kisa? Pèp la di l pa bezwen l ankò. Pèp la di l pa bezwen l ankò. E sa fè pèp la pran lari, li di Jovenel li pa bezwen l ankò. Dayè, nou mande moun yo kenbe pitit yo lakay yo, paske toutotan Jovenel Moïse pa ale, p ap gen lekòl, paske lekòl deyò anba, l ap fini nan sosyete a. Mwen menm Militan Rebèl, mwen salye travay jounalis radyo Kiskeya yo ap fè nan moman an la. Nou wè jan peyi a li vire la. Jan Jovenel konprann sitiyasyon an. On lòt fwa ankò, Jovenel moutre l vin pwovoke nou devan Radyo Karayib. Li voye nèg vin avèk telefòn ap filme militan atè a. Nou deja pèdi yon militan la ki se Badou. E nou pa vle pèdi plizyè Badou toujou. Sa vle di, Jovenel, tout sa w ap fè a la, c'est du passé. Ou prale kanmenm. Makout te fè plis pase w. Mwen militan rebèl nou di sa, nou menm baz a pik, baz a jidi, Ojasòl, Fondasyon Bawotan, k ap goumen, sivil, k ap goumen anndan Solino, SAD, gwoup Jiyad la. Nou di sa nou menm, pwovokasyon sa a, Jovenel, li twò piti, ou twò piti. Ou mèt te mete tout kò vòlò w gen anndan palè nasyonal yo pou vin tire pèp la, ou mèt kòmanse fiziye yo p ap ka tire nou tout. Yè, nou moutre yo yon demonstrasyon ke n fè. Nou te devan dcpj, nou pral nan loni, nou te moutre yo sa, men sa k pèp la. E yo te fè tout baraj pou nou pa t ateri a objektif yo. Nou menm pèp nou pli detèmine. Sa k ap fèt la, nou pa gen lòt bagay. Nou mande demisyon Jovenel Moïse. Demisyon Jovenel Moïse, se pa pou voye l aletranje non. Se pou l al reponn kesyon lajistis, pou l ale penitansye tèt dwat avèk tout akolit. Viktwa sa a, nou menm pèp ayisyen sot fè yè a, se prèv ki pwouve ke nou demisyone, Jovenel Moïse demisyone anndan peyi a deja. Nou konprann sa Jovenel Moïse ap fè, l ap fè rezistans. Rezistans ke l ap fè jounen jodi a, li p ap itil li anyen, paske pèp ayisyen gentan revoke Jovenel Moïse deja. Jodi a, nou menm n ap kontinye di popilasyon an, kenbe timoun yo lakay yo, paske lekòl la pa ka ouvri avèk Jovenel Moïse anndan peyi a. Se nan optik sa a, nou di lendi maten, peyi a ap leve lòk! Kèlkeswa moun ki voye pitit yo lekòl, sa se sou responsablite yo, paske Jovenel Moïse ame yon pakèt nèg nan peyi a pou tire sou timoun lekòl yo pou mete sou do nou menm nan opozisyon. Nou menm MOK ki se Mouvman Opozisyon Kafou, nou di non sa fòk sa chanje, fòk nou menm nou jwenn jistis nou pou Vladimir Fédé ki tonbe anndan Kafou. Nou pou lòt militan ke nou genyen Badou ki tonbe, nou di non fòk sa chanje, fòk nou jwenn jistis, fòk Jovenel Moïse demisyone, pa gen lekòl. Jodi an la, nou te chita n ap kontwole anbyans teren an. Pandan nou chita lakay nou, n ap fè ti nouvèl, nou aprann tande ke s on kolonn dilè dwòg ki te pran lari a. Nou menm, antanke dirijan dòganizasyon, e Charles Faustin ansanm avèk yon lòt delenkan, youn nan nèg ki reprezante, kolonn nèg ki reprezante phtk ki gen pou definisyon piye peyi an toutan yo kapab lan, yo twouve ap trete pèp ayisyen kòm dilè dwòg. Nou di si gen pou dilè dwòg, se mesye sa yo ki dilè dwòg. Dayè nou konnen klèman yo kenbe Martelly plizyè fwa aletranje nan fimen kokayin, nan fè dil dwòg. Nou menm nou di, nou se de jèn konsekan ki konsyan de pwoblèm peyi nou. Nou di, toutotan Jovenel pa ale, n ap kontinye bile. kadav nan. Jodi an la, n ap di pou tout nasyon, n ap di pou tout pèp ayisyen an, li enpòtan pou nou kontinye siveye sa k ap soti nan bouch asasen kriminèl sa yo, paske depi w wè yo kòmanse ap trete nou dilè dwòg, yo pral voye vagabon vin tire sou nou. Nan sans pou n kapab pwoteje tèt nou, nou desann pou n vin di, c'en est trop, vagabon sa yo, se nan penitansye yo ta sipoze ale, paske yo sot detounen plis de 4 milya 200 milyon de dola.